Sa k gen la? Konsa w ta pral wè emisyon an pou mwen? Non, depi lè sa m poko janm wè Enzo non. Ou poko wè Enzo? Ou konnen si m te wè l deja m t ap ranpli misyon an pou ou, pou pa m nan te ka mache pi vit. Enben ou konnen ou pa ka, si w ret chita tou ou p ap janm ka wè l tou non. Fòk ou demake pou w ka jwenn li pase si m pa nan demake mwen m pa t ap jwenn ou la. Fòk ou demake pou w ka jwenn li. Ok, m ap fè sa wi. Wi, men m panse pandan nou kanpe la a, Talove ka pase la talè konsa wi. L al nan randevou? M pa konn si e kot mennaj li a l prale. M pa konnen, men l ka pase la talè konsa. Lè l fin pase la, al met tòg epi mwen misyon pa w la, a w akonpli l pou ou. Anben oke, wi, men l ap vini. Byen ale, al akonpli misyon m nan mwen epi pou pa w la menm ka mache pi vit. Non, èske kounye a la si l wè w kanpe la, l p ap sispèk anyen? Sispèk anyen. Pa gen pwoblèm, m ap peye w. Wi, peye m. Peye m. Ou te dwe fè sa deja. Mèsi. Salut. Bonsoir, James. Oh, lè w a di paske w sonje m. Salut, bébé, kòman w ye? Mwen anfòm. W ap nou chita? Ou ka chita, wi. Ok, merci beaucoup. De rien. Kòman w ye? Mwen anfòm. E ou menm? Oh, eskize. Eksprè w fè? Non, m pa t ap janm fè eksprè pou m frape w non. Jis m ap pase la epi ou tèlman domine m, sa rive m pèdi kontwòl tèt mwen epi m frape w. M domine w? Kòman m domine w lan? Bon, yon bèl timoun tankou w, si toutfwa w ap pase nan lari a w pa domine yon jèn gason, w konnen jèn gason sa pa gen gou nan li non. Di m byen, kote w vle rive? Waw! Kote m vle rive? Jis, m vle zanmi w. Ou vle zanmi m? Ban mwen sa. Ou nik wè m ou vle zanmi m. E konsa moun fè zanmi, ou annik wè m ou frape m bòt ou vle zanmi m? Bon, petèt sa ka koumanse konsa. Bon, m panse si kounye a ou ta ban m nimewo telefòn ou, nou ka pale plis, pa vre? An, e nan sa w te bezwen rive? Gade, wè pyès sa w di yo la, youn pa rive sou mwen. Yo pa fè efè nan mwen. Mwen anfòm wi. Apre sa, sa w regle menm? Anyen non, kounye a m ap poze. Bon, ok. Apre sa, fanmi w anfòm? Tout moun anfòm wi. Kòman bò kote pa w? Bon, tout anfòm wi, gras a Dye. Ok. Depi apre lè ou te fin pale ansanm avèk machann nan mwen, m pa janm wè w ankò menm non. Non, m pa sòti. Oh, ok. Ebyen, jodi a m te kontan pou m te wè w pandan m sou wout mwen, m ap rive lakay mwen epi m wè w chita la. M etone anpil wi. Mwen menm tou, James. M ta swete nou rankontre yon lòt fwa ankò. Bon, menm mwen m swete sa tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, m sòti lontan, w ap wè zye papa m gentan nan wout la paske l ap gentan sot nan travay. Depi l sot nan travay konsa li poko jwenn mwen, w ap wè li enkyete l. Ebyen dakò. Pou rezon sa m p ap ka rete twòp non, m panse n ap rewè ankò. Pa enkyete w, dakò. Dakò. M deplase. A la pwochèn. Dakò. Bon. Jan manzè demake sou mwen la, misyon sa poko fasil la menm non men. Mwen al esplike manzè sa k pase a. wè jan bagay la fini? Sa vle di menm sa tou ou pa ka regle? Men ou konnen yon misyon pa regle yon sèl moun. Sa fè 2 fwa ou fè m sa wi menm. 2 fwa? Wi. Ou di 2 fwa. Men premye a pa t tèlman. Yo men nou bay pwoblèm tande papa. Se pa pwoblèm li ye. Ou konnen lè yon misyon ap ranpli, l ap pran tan. Gen misyon k pou pran tan. Menm ke sa. Sa yon bagay ou fè la? Si sa yon bagay m fè la? Kisa w fè pou mwen menm? M gentan mennen 2 tantativ pou ou. Kisa w fè pou mwen? Yo bòdè fò misyon mwen an travay pou la anlè wi. Wi, fòk pa m nan anlè tou wi. Ebyen mwen m nan CEN so m poko wè, m ap chèche jwenn avè l epi tout bagay ap regle. Ebyen degaje w pou w fè sa. Ba ok non men. Ok, m ap rele w back. James! James! M pase la ou pa wè m. Se James mesye. Sa k pase? E pa fòt mwen non men. Kòman nèg ye menm? Monchè, m anfòm wi. E pa fòt mwen non menm ki fè m pa wè w la menm. A yon demwazèl m sot kwaze devan la menm ki fè avè l m ap pase konsa k fè m pa wè w la papa. Eskize m wi, m panse ou padone m pou sa. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre sa, sa w fè menm? Ou konnen menm, poze, trankil. E ou, di m, sa w regle menm? Kòman mesye Ronald ye? Bon, ou konnen, nèg ap avanse ansanm avèk etid klasik yo. Apre sa, papa m anfòm wi. E ou menm, kòman papa w ye? Anfòm? Tout moun anfòm. Ok. Pou dat nou pa wè James, si w manke gen bagay pou di m, pa vre? Hoo èske m pa gen bagay pou m di? Wi, m kwè sa. Men m pa kwè n ap gen tan pou n gentan pale tout sa, tout sa m ta gen pou m di la, m pa kwè ap gen tan non. Li mèt nan yon minit sèlman. Ok, m ap di sa, m ap di sa k pi enpòtan, m ap di sa k pi enpòtan. Ok. M ap esplike w menm. Yon lè pandan m ap soti ansanm avèk papa m, epi papa m resevwa yon apèl, sa vle di, li kanpe. Epi mwen menm mwen kontinye mache. Epi papa. Si w wè sa t rive m, m al kwaze ansanm avèk yon machann, m pa konn sa k pase nan tèt mwen pandan m ap kontanple lanati menn, epi m al frape bagay li. Eeyy! Kot manman w? Manmi m anndan. Ok. On bagay m te gen pou m te di w wi. Gade. Tankou m ou poko gen mennaj? Mennaj? M ta swete nou rankontre yon lòt fwa ankò. Bon, menm mwen m swete sa tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, bon. Non, m pa gen mennaj. Jis mwen te rankontre ansanm avèk yon jenòm pandan m te sou wout mwen ansanm avèk manman m. M gen yon santiman pou li. E vre? Kòman l rele menm? James. Madam sa kòmanse souke m. Pandan madam nan kòmanse souke m, m pa konn si se Bondye ki voye yon zanj pase. Lè m gade m wè yon demwazèl vin parèt, li ap pale ansanm avèk dam nan mwen. A tout demwazèl la ap pale a dam nan, dam nan fèk kare souke m. Finalman, kisa w fè? M oblije di machann nan pou l tann manman, pou l tann papa m. E demwazèl la li menm, reyaksyon l? Lè madam nan, tout sa m di l li pa okipe m, demwazèl la deside pou l pou l peye pou mwen. Finalman, se Bondye ki te voye l pou ou? M kapab di sa. Epi apre sa, nou chita, nou pale, nou dyaloge. Apre sa menm, m fè yon pakèt tan menm, yon pakèt tan m ap panse avè l. Lè m rive lakay mwen menm, m ap panse avè l kòmsi fason l t al pran m nan men machann nan tou sa menm. Epi pandan m ap mache sou wout la konsa, san m pa menm konnen, Devine w ak kiyès m al rankontre menm? A menm demwazèl la papa. Lè m di w m ap mache m kontre avè l la, epi m di w konnen m te kontre avè l lontan. Li di m wè l lwen. La m oblije fè yon ti kanpe pou m gade byen pou m wè si e li. Lè m avanse menm, m wè e li. James? Bijou, Kisha, m wè e tou m rekonèt li. Ok, pa gen pwoblèm non. Apre sa, ou ka ban m non silvouplè? Mwen se James. James, trè bèl non. Non, pa vrèman. Dakò. E ou menm Melissa, ou pa gen? Non kòkòt, mwen gen non chouchou. M ta swete sa. Ou ede m. Dakò cheri. Enben m pap tèlman rete non. Ok, n ap wè lòt fwa ankò. Enben ok ma chérie. Dakò. Dakò bebe. Kounye a nou pale menn, nou pale, epi nou devni ami. Sa w panse? Bon, mwen konprann. Finalman, nimewo tonbe, pa vre? Èske nimewo tonbe? Non, m pa gentan pran nimewo l non, menn. Sèl erè sa m fè sèlman. Sa k fè m ap pase la, menn, a sa m ap panse, menn. M ap panse a plizyè bagay. Fason m vin rankontre l sou chemen m ankò a, epi m ap rankontre jan m rankontre l la, epi m pa pran nimewo l, menn. Se erè pou bat pou pa janm komèt wi, James. Monchè, m konprann sa, papa, men e pa t fòt mwen nan moman. M panse m ap rewè l ankò kanmenm. Ebyen, James, kòm m wè w t ap pase la, m panse ke n ap pale yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm non, Ernest. M pral repoze m lakay la la. N ap pale. Kondisyon, fè anpil pridans. Pa enkyete w. Ok? Nèg ap fè pridans la. Ya. Ya. Mèsi wi, James, paske ou yon timoun ou trè dou. Vrèman? Ou trè saj. Oh, poukisa? Epi ankò mèsi paske m te di w ke pou te vin kote m, ou vini vrèman. Bon, ou konnen, depi lè ou te fè m demann èske ou ka zanmi m nan, m te di w, m panse m dwe la pou ou nan tout sa ou bezwen. Si ou bezwen ou ta vle m akonpanye w pou al yon kote, m dwe la paske nou zanmi. Ok, mèsi kanmenm. Apre sa, tout bagay anfòm wi? Wi, tout bagay anfòm wi, pa gen pwoblèm. Byen wi. Apre sa, kòman maten an te ye? Trè byen ak Jezi. Oh, dat Leïsa mete m kanpe la.